Fò m fè ti chita. Espas lan vrèman bèl. Espas lan vrèman bèl. Nou wè? Èske nou wè? La, nou Villa Netus. E, jan m di nou an, e se mesye Junior, li menm se yon militè nan lame amerikèn ke l ye. Li chwazi vin envesti Ayiti nan peyi. Non sèlman anndan chanm nan bèl, bèl epi li fre tou. E konbyen kòb ou panse ou te kapab peye yon chanm konsa? Konbyen kòb ou panse ou te kapab peye pou loje nan yon chanm konsa? An nou wè, e kabann nan li menm li vrèman konfòtab. Kòman nou ye? Mwen kontan retounen pou yon nouvo videyo. Se zanmi pa w lan, Kelly Wonde Wood. Jodi a, mwen mennen nou vizite Villa Netus. Villa Netus ki sitiye l nan Kanperen, pi presizeman nan Jon. Vini moutre nou kisa ki gen anndan an e ki jan de sèvis Villa Netus li bay li menm. An nou gade avè m e m ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou gade videyo nou yo, pataje l e kòmante. E m ap di ou menm tou ki fenk tonbe sou chanèl sa, se moman pou ou kapab abòne ansanm avèk chanèl la e se pi bon mwayen ou kapab sipòte nou. An nou gade avè m kòman sa ye. La, kounya mwen nan lakou Villa Netus la. Nou kapab wè, e li tou make anlè a, se Villa Netus, e ni lè nou t ap antre nan baryè lan, ou te wè li make Villa Netus. La, nou nan anviwònman Villa Netus lan, nou nan lakou a, nou wè kòman sa ye, e lakou an li vrèman kalm e pezib. E li vrèman fè fre, nou kapab wè e yo plante flè nan lakou a, e la w ap gade la, se yon espas, ou menm si w nan lakou a la, ou kapab vini la, ou vin chita, swa ansanm avèk òdinatè, ou dimwens ou vini ansanm avèk zanmi w, ou chita la, anba lonb sa, anba frechè sa pou pran yon ti van. E konsa tou, si gen yon moun ki vini kote w, ou menm ou nan chanm, ou kapab, y ap resevwa moun nan, moun nan swa yo mete l chita la pou l tann ou menm pou kapab ale jwenn, pou kapab vin jwenn li, paske yon moun ki antre nan espas la, li pa ka nèk tou kouri pou l antre anndan pou l gen aksè ansanm avèk dèyè a. Villa Netus li menm, se yon espas ke yon Ayisyen k ap viv aletranje vini mete la. Men mesye sa li menm se mesye Junior, moun lakay li, e paran l yo, fanmi l, se papa l se moun Kanperen e manman l se moun Okay. E li se yon militè nan lame amerikèn. An 2010, li te vini Ayiti vin pote èd li, e aprè tranblemanndetè 12 janvye ki te pase an 2010 la. Epi nan konsa, li te vin rete, li te vin di li renmen nan sid, li renmen Okay, li ta renmen konnen kote paran l yo soti. Epi lè ke li retounen ankò, li antre Ayiti, li vini, li vin vizite Kanperen, epi li tou di, bon, la a, m ap tou enplante m la. Villa Netus nou ap montre w la, se yon espas ki genyen otèl e ki genyen Airbnb. Airbnb. Espas nan Kanperen ki te genyen Airbnb. So, kounya la, nou nan espas la, nou prale fè w vizite espas la, an nou mache pou nou gade kòman sa ye. E lè w la, jan m di w lan, ou kapab vini nan chanm yo, e chanm yo pa chè ditou, ditou, espas lan li konfòtab, epi li abòdab, e ou pa gen pwoblèm anyen la, lè w antre nan espas la, pa gen pwoblèm kouran, pa gen pwoblèm entènèt, pa gen pwoblèm dlo, e nou konnen Kanperen se komin ki genyen plis dlo nan sid apre Tòbèk. E kounya, e si w vini nan espas sa, ou pa ka pa alèz. Non sèlman, mwen di w nan Villa Netus, e gen apatman pou lwe, ou kapab lwe yon apatman pou fè valè tan ke w vle, ou kapab vini nan chanm otèl, e pri yo vrèman abòdab. An nou swiv avè m kòman sa ye. Nan pati sa, e la nou pral antre la, se pati gym ki genyen nan espas la. Ou menm si w vle fè yon ti fizik, lè w leve nan maten, ou kapab vini la, e nan Villa Netus lan, ou vini itilize itilize pati sa. La mwen, e pandan m nan miwa la, mwen m ap pwofite admire m. E lè w vini nan Villa Netus lan, jan m di w lan, ou kapab itilize sal sa pou fè yon ti fizik, pou fè yon ti terapi, yon ti cardio. Ok? Nou wè li. E sa li menm se pou jarèt. Se pou jarèt, ok? Se pou jarèt, ou vini fè yon ti spò la. E ou vrèman, vrèman, vrèman nòmal. E nou konnen kisa spò reprezante pou sante w, pou fizik ou. Ok? E n ap kite pati gym nan la. Yo plante flè nan lakou a yon sèl bò. E nou wè gen limyè yo mete la. E lannwit pou nou wè kòman espas sa bèl. Pou nou wè kòman sa ye. Mwen toujou di nou sa. E gen moun ki pa sispann e panse e vle envesti nan peyi Dayiti. E Ayiti se nou menm ki pou fè l, se nou menm ki pou rekonstwi Ayiti. E mesye sa a, m ap di nou an, se yon moun ki p ap viv nan peyi a, men li wè, ba l mete yon bagay Ayiti, se sa ki enpòtan, e li ap bay peyi a kout men pa l. E gen de seri de moun tou ki ap vini nan peyi a, e yo bezwen yon kote pou yo loje. Yo bezwen yon kote pou yo loje, yo bezwen yon kote ki kalm. E paske gen anpil moun ki andeyò peyi a, nan dyaspora yo, e yo gen strès peyi kote yo ye a. Lè yo vini la, yo antre Ayiti, yo bezwen yon kote pou yo repoze yo, paske se nan vakans yo vini. E se nou menm ki pou kontinye envesti nan peyi a, pou moun yo antre vini nan peyi a, pou nou pa vann yo ensekirite an sèlman, men pou nou vann yo yon bon fas de Ayiti. Nou wè la, yo mete dekorasyon nan mi yo. Sa se yon moun ki ap monte yon pye kokoye, e nou wè kòman flè yo bèl nan lakou a. E pati sa, se pati kote ou menm ou kapab chita pou konsome, pou detann ou sou lakou a, ou kapab nan òdinatè, ou kapab nan lòt bagay. La, n ap monte, nou pral mennen w vizite youn nan chanm ki nan Villa Netus. Nou pral mennen w vizite kèk chanm. E fòk nou di nou tou, e pri yo, jan ke m te di nou an, li vrèman abòdab. E nou wè la, sa se logo Villa Netus la. E kounye a, nou pral antre nan youn nan chanm yo, sa li menm se chanm 4. Waw! An nou gade, an nou gade, sa se yon chanm nan Villa Netus. E non sèlman anndan chanm nan bèl, bèl epi li fre tou. E konbyen kòb ou panse ou te kapab peye yon chanm konsa? Konbyen kòb ou panse ou te kapab peye pou loje nan yon chanm konsa? An nou wè, e kabann nan li menm li vrèman konfòtab e yo mete yon sofa la pou ou. Mete yon sofa la nan chanm nan. Si gon moun ki vin kote w la, li pa bezwen avèk premye bagay li gen aksè pou se kabann ou. Li pa bezwen gen aksè ansanm avèk kabann ou. Yo mete yon sofa nan chanm nan e ou gen yon bèl flat screen la e pou detann ou, pou gade sa w vle, sa w gen bezwen. Epi an nou gade, yo mete yon tab la avèk chèz pou mete òdinatè e pou bagay la, la li menm se klozèt la. Se klozèt la pou mete sa w gen bezwen. Epi wè, tou genyen fè a repase, tou gen bagay pou pase si w ta vle e repase rad. E n ap vizite douch lan, nou wè, an nou gade kòman sa ye. Nou wè, medam yo, e si w vini la, gen e sechwa pou ou menm pou seche cheve w e pou bagay. Nou wè, e anndan douch lan, e kòman ke li ye, e li vrèman ale ansanm avèk atè. seramik lan, avèk koulè espas la. Epi, nou wè gen yon frigo, gen yon frigo, lè w nan chanm nan, ou gen aksè ansanm avèk yon frigo, epi ou gen aksè ansanm avèk yon kòf. E tout sa yo nou wè, m ap montre nou la, se nan Kanperen, la nou egzakteman nan Villa Netus. E chanm sa w ap gade la, e n ap sezi, n ap sezi tande pri pou pase yon nwit la nan Villa Netus. Non sèlman tou, e yo mete ventilatè nan espas la, epi tou yo mete klimatizè tou. E pou dòmi nan yon chanm konsa, nan Villa Netus la, e w ap peye li 50 dola ameriken. 50 dola ameriken, e w ap peye yon chanm konsa pou w kapab dòmi ladan. Kounya, nou prale vizite yon lòt chanm, yon lòt chanm ankò nan Villa Netus. Nou prale? E ou vini nan Villa Netus ansanm avèk fanmi ou, ansanm avèk zanmi ou, e ou kapab detann ou, e nou wè anviwònman lakou a, nou wè kòman sa ye, e mwen di nou, gen chanm ki disponib pou vin pase nwit, pou vin pase moman, e genyen apatman pou kapab lwe, e pou fè valè tan ke w vle. Gen nan apatman yo, e mwen pa kapab montre nou, paske yo gentan genyen moun ki lwe yo, ki ebèje ladan yo. Alò, mwen pa gen aksè avè yo pou m ta al montre nou. E nou wè, lè w ap antre la, premye sa nou wè, yo mete welcome, epi tou, yo fè kat Dayiti a la. Ok? Yo fè kat Dayiti a la. E espas sa a, se yon espas bò kwizin nan. Ok? Sa se yon espas bò kwizin nan. Kounya, n ap antre, nou prale pou nou ale vizite yon lòt chanm e nan espas sa. La, nou toujou nan Villa Netus, nou nan Kanperen, mwen di w ki sitiye l nan Jon. An nou swiv, an nou al gade kòman sa ye. Nou wè, yo mete tablo pou dekoratif e nan espas la. E tout sa nou ap gade la yo nou menm, se chanm ke yo ye. Tout sa n ap gade la yo se chanm ke yo ye. E youn nan bagay ankò, e tout kote ou pase nan espas la, ou toujou wè logo Villa Netus la. Ok? Ou toujou wè logo Villa Netus la. La li menm, se yon sòt de sal datant ke li ye devan chanm yo. Ou kapab chita la, e non sèlman avèk moun ke ou ye, e si yon moun vin kote w, anvan l antre nan chanm nan, li ap chita tann ou la, epi ou menm, si ou vle l antre nan chanm nan kote w, l ap antre nan chanm nan kote w, e si ou pa vle tou, ou kapab chita la ansanm avè l. Alò, jan m di nou an, e tout sa yo, se chanm ki genyen la, ou wè? Tout sa yo, se chanm ki genyen la, e la, se balkon ki devan espas la, epi nou wè drapo Ayiti a la. E logo ki nan drapo Ayiti a. Ok? E an nou gade espas la. La, tout sa yo, ou kapab chita, ou kapab gen aksè ansanm avè yo. Nou wè tablo dekoratif, epi nou wè yo mete yon lòt flat screen la. Kounya, nou pral antre nan chanm sa. Waw! Chanm sa, se yon chanm doub ke li ye. Se yon chanm doub ke li ye. Nou toujou wè se menm bagay yo. Yo mete sofa la, e yo mete tab pou mete òdinatè ou, yo mete yon frigo la. Nou wè espas la, kòman sa ye. E chanm sa, ou yon chanm doub konsa, pou gen aksè ansanm avèk li, se 60 dola. 60 dola ameriken. E mwen wè pri yo vrèman, vrèman abòdab. E ann di ke mwen menm, mwen vini la ansanm avèk fanmi m, zanmi m, mwen kapab ebèje la ansanm avèk yo pou valè tan ke m vle. E youn nan bagay ki genyen ankò, Kanperen se yon ti kote ki safe ke li ye. Kanperen se yon ti kote ki safe, e ou pa bezwen pè, ou kapab soti lè ke ou vle, ou kapab detann ou, E nou wè kòman chanm yo ye, nou wè se bèl dekorasyon ki genyen nan chanm yo. E ou gen aksè avèk televizyon, ou gen aksè ansanm avèk entènèt depi ke ou nan espas la. E ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm anyen ditou. Kounye a, nou prale vizite pou nou wè kòman douch la ye li menm. Sa a se douch ki alimante e chanm doub la. Nou wè? Se toujou menm bagay yo, nou wè? E ann nou gade kòman e douch la ye. E la se pou benyen, nou wè kòman li ye. M panse se yon bèl bagay e ki trè bèl. E Ayisyen konsekan sa, li wè se fason sa li menm li kapab envesti la a Kanperen e l ap bay Kanperen kout men pa li. E se vrèman a felisite. Kounye a la nou prale nan lòt espas yo. Gen lòt chanm ki prepare toujou. Mwen pral montre nou gen chanm ki gen chanm suite. E mwen pral montre nou. E nou pral gade kòman sa ye. Ok? Nou pral gade kòman sa ye. M ap fèmen pòt la. Ok? Sa li menm se chanm 3. E se yon chanm doub ke li ye li menm. Ok. Kounye a, n ap desann, nou prale vizite e kèk lòt espas ki genyen li menm nan Villa Netus. Ok, e n ap avanse, sa li menm se yon pakin prive ke li ye, ki kapab pran anviwon 3 machin. Sa se yon pakin prive ke li ye. E sa, pati anba sa yo, se lòt chanm ke yo ye, men yo tout gen kliyan ladan yo, nou pa ka rantre pou nou ale montre yo. E tout pati espas sa, se apatman, li menm li lwe deja, moun nan Florida, li ap antre nan fen mwa sa la. Kounye a, la, ann moute, nou pral montre w kèk lòt espas ki genyen li menm nan Villa Netus. Mwen kontan, mwen kontan, sa fè m plezi a chak fwa mwen menm mwen wè yon Ayisyen parèy mwen ap envesti nan peyi a. E chak lè yon moun envesti nan peyi a, se lòt moun li retire nan chomaj, e se yon bagay anplis li kreye. La, nou ap antre nan youn nan chanm e suite yo. Nou wè? Ann nou gade kòman sa ye. Waw! Mwen menm fò m fè ti chita. Espas lan vrèman bèl. Espas lan vrèman bèl. Nou wè? Èske nou wè? La, nou Villa Netus. E jan m di nou an, e se mesye Junior, li menm se yon militè nan lame amerikèn ke li ye. E li chwazi. Men avan, fò m di nou tou, li pa t fè espas lan pou l te biznis. Li te fè l pou kay abitab li. E Villa Netus, se te pou kay pou l te vin pase vakans, pou lè l te pran retrèt li, lè l pran pansyon, pou l te kapab vini. E pa la swit, li pral vin fè l e tounen Airbnb. Li pral vin fè l tounen Airbnb. Kounya la, se premye Airbnb ki genyen, ki te genyen nan Kanperen. E mwen di nou tou, m ap mete lyen sit Airbnb a nan videyo a, pou nou kapab wè l. Nou wè sa ki genyen nan espas la, sa se yon frigo, e ou kapab gen aksè ansanm avè li, li tou gen kwizin li, sa se plaka kwizin nan, nou wè fou, li tou gen tab, chèz, eksetera. An nou antre nan chanm nan pou nou wè kòman sa ye. E chanm sa yo yo menm, li fè òdè, li òdè e ba yo deja, yo kago a sou dlo, li gen sèlman pou l jis, lè ba yo vini, li nèk jis enstale kabann yo. Nou wè, sa a se suite lan, se konsa l ye. E sa, pati sa a se douch la, se douch la, gen lòt bagay, l ap jis vini la, li enstale yo, epi pou l mete yo an fonksyon. E nou konnen e kòman sa ye, e lè w òdè de seri de bagay, y ap pran ti tan pou yo vini. E televizyon an, l ap nèk vini, lè kago a yo rantre, l ap nèk vini, li plake yo. Kounye a, ban m moutre nou balkon an. La a, nou sou balkon an, e chak chanm yo genyen yon balkon pou kont yo. Ok? Chak chanm yo genyen yon balkon pou kont yo. Kounye a la, an nou rantre, nou pral moutre nou yon dezyèm chanm nan pati sa la li menm. Ok? Nou pral moutre nou yon lòt chanm nan pati sa. Ok, e nou wè yo tou mete yon bagay la, si toutfwa ta gen yon dife nan espas la, pou yo etenn dife a. Ok, la, tout pati sa yo se chanm ki genyen, ki prepare, men jan m te di nou an, ba yo nan wout, yo pa ko rive, y ap nèk jis pran yo. Jis pran yo, lè yo rive la, nèk enstale pou yo mete yo disponib pou nou. E tout pati sa yo se chanm jan ke m di nou an. Se chanm yo mete la. E ki pa chè, se 40, 40, 40, 50 dola yo ye. Ok, kounye a, mwen pral montre nou e pati anlè a, kòman sa ye. N ap moute, e nou wè nan tout pati nou pase yo, jan m te di nou an, nou toujou wè logo Villa Netus la. La a li menm, n ap moute nan pati sal konferans lan, e ki tou gen pwòp bar pa li menm, e nou ap antre ladan l pou nou wè kòman sa ye. La a, jan m te di nou an, li kapab pran e 60 moun a 70 moun. Ok? E ou kapab vini la a, vin fè reyinyon, vin fè konferans, etsetera. Nou wè kòman sa ye. E lè w la, ou domine espas ki genyen nan zòn yo. Nou wè? E la nou anlè nan etaj Villa Netus la. Ok. La se pati bar la li menm, se pati bar la, e tout bagay sa yo, yo ap disponib la de trè byento. Ok? Trè byento, yo ap disponib. E sa yo vrèman konfòtab menn. Sa yo vrèman konfòtab. Ok? E la nou nan Kanperen, e si ou ta bezwen yon kote pou kapab vini pase yon sejou, e pase yon ti tan ansanm avèk fanmi ou, m panse Villa Netus se chwa ideyal la. Villa Netus se chwa ideyal la. E mwen te kontan pote videyo sa a pou nou. E se yon plezi pou m toujou ap montre nou e lakay kòman sa ye, pou m montre nou kòman moun yo ap envesti nan peyi a. La li menm se douch, e pati sa, sal e konferans lan, nou wè, e li gen de douch ki disponib pou moun e ki ta kapab nan sal konferans lan. E la li menm, e pandan ou nan poz, oubyen pandan ou vin la, w ap konsome, oubyen w ap manje, ou kapab vini la, ou chita la, ou admire, ou pale, ou pran plezi w. E se te yon plezi pou m te vini ansanm avèk videyo sa pou ou. Mwen menm, tout sa yon lòt Ayisyen parèy mwen ap fè lakay li, ap fè nan peyi a, mwen, se pwojè pa m, se toujou montre nou e sa Ayisyen parèy nou ap fè nan peyi a. Mèsi bokou, se te zanmi pa w la, Kelly on the Road. N ap wè nan yon pwochen videyo.